maten, tou maten, tou maten, XS Love. Santi on the beat. Lè li wè m nan, li te nan pale yon ti gason. Kounye a, ti gason ap gade m. Li di, oh, poukisa ou pa, e pa avè m w ap pale? W ap gade fanm k ap pase nan lari a. M di, hey, e pa fanm k ap pase nan lari a non, ou wè limenna k ap pase nan lari a. Hey! Ay, m pèdi ti tèt zen sa nèt wi. Pitit, woy, bon, nou te prèske fè bouyay la wi. A ou malè pou tè. Mwen jan m renmen wè ti manzè, jan l chire kò l, fò di se li k genyen pase tout moun sa. Li pa gen 5 kò vyann. Li pa gen 5 gout vyann nan pip li menm. Pitit. Paske ou se ti mari te gen, ti mari mete deyò, mari mari a te mete deyò. Kèk ti soufri k ap lage sou kay moun. Mezanmi. Kèk ti soufri. Gade kèk ti sentanèz wi. Gade, gade. Alo, bòs, mwen ak ti la. Kèk ti san lajan. Annou tande sa l ap di pou nou wè. Pale de travay. Li ka se li menm ki Gèl. Oh, depoze menm. Gen ti grenn sa. Oh, depi gen lajan frè, mwen k ap pase devan. E baz konsa, e baz nou ye, a vle di mwen valiz ou full mon frè. Oh! Alò, bann fè diskisyon, ann tann, ann tann, ann tann. Men ti grenn sa, li deja nan pla menm. Ou pap toka. Bonswa medam. Se mwen m son enjenyè m ap travay kay sa se mwen menm ki fè kay sa ou konprann. An e vre? Anplis gon lòt kay m ap fè la men akoz ke m pa moun zòn nan, moun zòn nan nou ye? Wi, m toujou ka chita la wi pou m pa pou pale avè l. Kòman bò kote w pi chita? Mete la wi mwen chita la. Bon, non pa m se Sly John. Bon, m pa moun zòn nan, m sòti lwen. Jounen jodi la, m ap travay nan zòn nan. M bezwen kèk moun nan zòn nan ki ka ede m paske nou konnen lè yon moun soti nan yon zòn li vin travay nan yon lòt zòn, fòk li jwenn yon moun. Ok, men nan kisa w t ap renmen moun nan ede w menm? Bon, kòm nou de, m wè nou toule de bèl, m pa konnen men. Si se pwoblèm kay, Non, si se pou kay la gentan fini. Non, si se pou kay m gen kay, menm kote m ap travay la, yo te nou te prepare. Non, non, men ou pa ka rete konsa, paske ou pa rekonèt moun nan zòn nan, fò w ta rete nou ti pre, oswa pou. Dayè ou gentan alèz avè nou, ou gen dwa rete pre. Ok, e kòman. Paske lè w bezwen fè, lè w bezwen ti manje, ou pa ka fè ti manje, m ka fè manje pou ou, oswa. Ok, e kòman nou rele menm? Bon, non pa m se Wilène. Non pa m nan se Chelina. Waw! Nou vrèman bèl wi medam. Mèsi. E an pasan? Non, bon nou konnen e jiska prezan m poko gen madanm akoz ki nou konnen travay yo, dèfwa m nan moute desann sa fè m pa bay. Men ou gen pitit? Non, m poko gen pitit, m poko gen madanm. Mwen menm konprann nan kòmsi m te ka di Bondye voye w. Bon, ou enjenyè, ou pa gen madanm, ou pa gen pitit. Se pa gen m pa ta va genyen, men ou konn akoz travay mwen m pa. M pa chwazi bagay. Anplis tou, ou konnen l enpòtan pou w jwenn moun ki renmen w lan tou. Wi. Men ou pa ta gen panse a gen? Wi. Bon, si m di nou byen, m wè nou de a, m pa. Kiyès nan nou de a ou renmen la? M pa ka, mwen renmen nou toule de. Kòman ou renmen nou toule de a? Non, kounye a w ap fè blag pou nou wi. Non, e pa blag pou nou. Non, se pa blag pou nou wi. Èske, bon. Mwen, m pa, m pa, m pa. Se yon enjenyè k ap pale avè w la. Yon enjenyè k ap pale ansanm avè w. M panse e jwèt wi. Maten m bezwen kas mwen, m bezwen kas mwen pou m al fè taksi. Misye pran kas li pati ba sa. Ann kite dosye sa pase, kilè w deside al lakay nou ansanm avè nou? Wi, e sa, menm kesyon sa m ta poze l Se nou menm, èske n ap envite l? Bon, menm kounye a menm, nou pa gen mennaj, nou pa gen mari. Bon, te dwe al avè nou deja. Pou m pi sensè ansanm avè nou, nou deja konnen. Di nou m pa, mwen menm m pa gen madanm. Non, nou pa gen mennaj, nou pa gen mari. Se nou de. Wi. Yo, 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 sa w fè m la menm? Oh, e sa mesye sa gen la? M bezwen kas mwen m al fè taksi, nou pran kas mwen menn. Sa e kas mwen m al fè taksi, ou pran kas mwen. Sa k pase misye la menm? Yo pa fè m sa non de menn. Oh, oh. Kanpe. Tann mwen. E m te konn se yon enjenyè w te ye. Enjenyè a sa? Gen regretè. N ale pitit, n ale. Sanzave a byen fè m wont la, wi mesye. Epi fout fè m pèdi krèy mwen wi. Gars qui pue, elle aussi elle a un gars qui pue. Et le gars là qui.